bonsoir tout le monde. Hello, hello, bonjou, bonswa. Sa depan de ki lè e ki kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Cindy, Cindy Hair, Cindy Cheve, nenpòt jan w vle rele m nan. Jodi a, kisa m gen pou nou? M pral moutre nou kòman pou nou fè très, bèl très. So, mwen ap kòmanse avèk yon cheve nwa, men kòman m ap kòmanse. Men make sure, lè nou kòmanse, silvouplè, toujou make sure ke cheve customer a, cheve kliyan, guys, li pase anba an fason aske pou très la ka rete bèl. Ok, si nou pase cheve anba, très la ap rete vrèman bèl. Epi kounye a la menm, toutan n ap trese, toutan n ap trese, epi n ap ajoute cheve, sitou si nou gon lòt koulè cheve. Nou ka wè nan pa m nan, mwen ajoute yon lòt koulè cheve, li vrèman bèl. So, m ap montre nou foto anvan e apre pou nou ka wè. M ap montre nou videyo anvan e apre, ok guys? Pou nou ka wè, pou nou ka wè finisman kòman li bèl. Li vrèman bèl. So, mwen swete nou try li. Mwen swete nou vrèman eseye l, guys, paske li vrèman, vrèman, vrèman bèl. So, si nou te renmen videyo a, si nou renmen videyo a, pa bliye kite yon le pous pou mwen. Pa bliye kite yon kòmantè. Hello, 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 hello everyone. Good morning, good afternoon to everybody. It depends on the time you are watching the video. My name is Cindy, Cindy Hair 24. Thank you all so much for subscribing to my channel. I really appreciate it. You guys really making me happy when you do that. For today, what I have for you guys for today, I am going to show you how to do a long, long African box braid. So stay with me, guys, don't move. And then A tout moun ki abòne avèk chanèl la, mwen vrèman apresye sa. Nou vrèman fè m kontan lè nou fè sa. M ap mande nou pou nou kontinye pataje travay la, fè yon lòt moun konnen, pou tout moun ka konnen kijan pou fè yon cheve, pou tout moun ka gen yon ide nan cheve. Sa se goal la, sa se rèv mwen sa, pou m fè tout moun gen yon ide kòman pou yo fè cheve.